Plis gen sipriz pou nou. Se sou nòt sa nou salye w maten an, zanmi m, fanmi m, kèlkeswa kote ou kapab ap koute nou nan mond lan, chak frè, chak sè, chak zanmi, chak jèn. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a, paske nou konnen li gen sipriz pou nou, e se li ki tout bagay pou nou. Pandan nou vini pou nou priye ansanm avèk sè nou, sè Efane Dorista, Bondye beni w. Dieu d'amour, Papa nou ki anwo nan syèl la, Senyè, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen rann ou glwa, mwen rann ou aksyon de gras, mwen di w mèsi. Mèsi Senyè Dye pou lavi ke ou ban nou. Mèsi Senyè Dye pou lasante ke ou ban nou, Pè Sen. Nou beni non w pou sa, mwen egzalte non w, mwen di w mèsi paske nou t al dòmi Senyè Dye, nou te kouche nan yon somèy ki te sanble avèk lamò, men ou fè nou leve a lavi ankò. Nou di w mèsi pou sa e chak zanmi ki sou YouTube lan, y ap di w mèsi maten an paske ou fè nou dòmi, nou leve an byen, ou fè nou leve avèk souf de vi sa. Nou beni non w pou sa, nou egzalte non w Pè Sen. Ebyen Bondye fidèl gen pami nou ki t al dòmi dekouraje, gen Senyè Dye ki te dezespere, gen Bondye fidèl ki gen yon pwoblèm k ap travèse yo, gen Bondye fidèl ki gen yon pwoblèm yo pa ka rakonte moun li, men se ou menm sèl yo ka rakonte l. Ebyen Senyè Dye ke yo t ap plenyen nan pye w, yo t al dòmi Senyè Dye tou dekouraje, men ou fè yo leve avèk yon souri sou lèv yo maten an, ou fè yo leve an vi ankò. Gen ki t al dòmi Senyè ki pa t panse yo t ap leve, ki pa t panse Senyè Dye yo t ap pase nwit lan, men yo wè yo leve ankò Senyè Dye. Y ap respire, ebyen Senyè Dye, y ap ba w glwa maten an, y ap di w mèsi. Gen ki leve avèk de men yo anlè, gen Senyè Dye ki leve, Senyè ki ajenou devan twòn ou k ap remèsye w. Ebyen Senyè Dye, nou di w mèsi, men nou ajenou devan twòn nan, n ap beni non w, n ap egzalte non w, n ap glorifye non w Pè Sen, paske se sèl ou menm ki te ka fè sa pou nou. Aprè ou menm pa gen ankò Senyè. Malgre nou peche, nou koupab, nou fè bagay ki pa nan volonte w, nou fè bagay ki fè w fache a chak moman, ebyen Senyè Dye, ou pa repouse nou, ou pa vire do ban nou, ou pa abandone nou. Ebyen Senyè Dye, nou mande w padon, padon nan minit sa, padon nan moman sa, Pè Sen, pou sa nou fè ki pa nan volonte w, pou sa nou di ki pa fè w plezi, pou sa nou di Senyè Dye ki fè w fache. Nou mande w padon nan moman sa. Tanpri pa jije nou selon jan nou ta merite l. Nou fè bagay pou ta kondane nou, nou fè bagay pou ta fini avèk nou, men Senyè Dye, ou pran pasyans avèk nou, ou pran pasyans a chak zanmi ki sou YouTube lan. Ebyen se yon gras espesyal. Nou beni non w pou sa Senyè, nou egzalte non w pou sa Senyè. Nou reyalize pa gen yon lòt Dye tankou w, pa gen yon lòt Dye ni lòt bagay ke ou. Ebyen Senyè Dye, nou p ap sèvi yon lòt dye, nou p ap sèvi yon lòt bagay ke ou menm sèl. Ebyen Senyè Dye, nou mande w tanpri, ou va mete gras ou nan lavi nou. Nou konnen ou pa konn mete gras sou kras. Ebyen Senyè Dye, nou mande w ou va debarase nou, ou va pwòpte nou Senyè, ou va lave nou, ou va pirifye nou, ou va retire tout sa ki pa bon nan nou menm, tout sa ki pa pwòp yo, ou va voye yo jete. E chak zanmi Senyè Dye, ou va netwaye yo. E konsa ou va mete Sentespri w nan lavi yo, ou va mete pwisans ou Senyè Dye nan lavi yo, ou va kondwi yo nan bon chemen an, ou va fè yo jan ou vle Senyè Dye. Mennen nou Senyè Dye, e lè nou rete Senyè Dye nan liy nan, lè nou dakò mennen nou Senyè, nou p ap pèdi nan wout lan lè ou mache avèk nou, paske ou pa konn abandone travay ke ou te kòmanse. E Senyè Dye, piske nou konnen ou pa peye kòmansman, men se lafen ke ou peye. Ede nou Senyè Dye pou nou konte sou ou. Ede nou Senyè pou nou konte byenfè yo nan lavi nou. Ede nou Senyè Dye pou nou konte byenfè ou yo nan lavi nou, Pè Sen, paske nou konnen ou ka fè tout bagay. Pa kite nou retire zye nou sou ou. Pa kite nou pèdi lafwa. Pa kite nou abandone lafwa, Senyè, nan dènye tan sa, Senyè. Pa kite, Senyè Dye, sitiyasyon peyi a bwè gras ou nan lavi nou, nan lavi chak zanmi ki sou YouTube lan, paske Senyè Dye, yo dekouraje, yo pèdi lafwa, yo pa wè kote espwa ye, lè yo leve zye yo anlè, men yo kwè, Senyè Dye, ou ka fè tout bagay. Yo kwè yon jou ke ou ka di yon mo, paske ou te di yon mo pou pèp Izrayèl la. Ebyen, nou kwè, Senyè Dye, ou ka di yon mo pou chak zanmi k ap tann ou. Ou te di yon mo pou fanm ki te pèd de san an, ki te bò pisin nan, Senyè Dye. Ebyen, Bondye fidèl, ki te pèdi san depi 12 an. Men Senyè, ou te di yon mo. Ebyen, ou te di yon mo pou Batime, ki te gen 38 an, Senyè Dye, ki ki te avèg, ki pa t ka wè, men Senyè Dye, li te, Senyè Dye, sèlman touche ke wòb ou, li te jwenn gerizon. Ebyen, Senyè Dye, nou mande w tanpri, nan moman sa, chak zanmi k ap tann ou, nou mande w va fè yon bagay pou yo. Genyen ki leve de men yo anlè, genyen ki kouche, genyen, Senyè Dye, ki chita, genyen k ap mache, Senyè. Genyen, Senyè Dye, ki gen yon pwoblèm k ap ravaje yo anndan yo. Ou menm, Senyè Dye, ki sonde kè, ou sonde ren, ou sonde mwèl, Senyè. Pa gen anyen ke ou pa ka wè, pa gen anyen ki enposib avèk ou, pa gen anyen, Senyè Dye, ke ou pa ka rezoud, pa gen pwoblèm ki pa jwenn solisyon lakay ou. Ebyen, Senyè Dye, nou mande w tanpri, ou va touche chak sila yo ki dekouraje, chak sila yo ki dezespere. Men Senyè Dye, ou va fè gras nan moman sa a. Fè gras, Bondye fidèl, menm jan ou te bay Moyiz yon baton. Men nou mande w tanpri, Senyè Dye, ou va mete yon baton nan chak men pitit ou, kote ke dyab vle devore yo, kote dyab vle fini avèk yo, Senyè, ou va ba yo baton sa, Senyè, e demon va kouri, demon va voltije, e chak pwoblèm va kouri devan yo, Senyè, paske ou la, depi ou la nou pa pè anyen, avèk ou tout bagay posib, avèk ou enposib yo posib, o non de Jezi. Men nou mande w tanpri, ou va kenbe men chak moun ki dezespere nan moman sa a, chak sila yo ki dekouraje, ou va fè gras. Wi, nou konnen Senyè, w ap mennen nou nan bon chemen an. Lè nou dakò rete nan liy nan, w ap kondwi nou nan bon chemen an. Nou p ap pèdi nan wout la lè w mache avèk nou. Wi, nou di w mèsi, Senyè. Mèsi paske w tande nou. Mèsi paske w fè nou gras. Mèsi paske w aksepte nou. Mèsi paske w aksepte chak pitit ou nan moman sa a. Nou mande w tanpri ou va kenbe men yo. Vizite chak sila yo ki lopital, chak sila yo ki nan prizon. Gen, Senyè Dye, ki nan lari pèse, gen ki lakay yo, Senyè. Nou mande w va vizite yo fason espesyal. E konsa, Senyè Dye, yo va santi se ou menm menm ki touche yo. Yo va santi, Senyè Dye, se ou menm menm ki fè yo gras, paske w se Bondye. Tanpri fè sa pou nou. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. À Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. Béni soit l'Éternel. Mwen te kontan pou m te avèk ou maten an. Mwen espere ou pase yon bòn jounen. Se te sè Efan Doriska ki t ap priye avèk ou maten an. Rete avèk lapè Bondye.